baz pou gen de moun ki gentan fin fou la nan pati politik m wè yon pakèt nèg. Bon nan la baz men e pa de gwoup non nan la baz kap atake misye. M sezi wi. M sezi wi. Ou poko wè atak. Lavalas wi, lavalas vreman wi. Kounye poko wè atak monchè. Kilè gen pwoblèm wi. Paske pratik nèg yo se pratik nèg yo se kisa l te ye? Se jwenn yon pòs epi pou alimante militan. Alò se sa, pa janm bliye ke nou te di w sa. Depi w jwenn pòs la, se jwenn pòs la pou jan pou w ka wouze militan. Ba militan chèk zonbi. Men se lajan yo vin fè. Lajan nèg la vin fè, l pa vle peyi vre, l pa vle sèvis la vre. Nèg la resi jwenn yon ministè nan men l, li tou konprann ke Sa bon, nou ok la, nou pral pase. Sa fè gon mobilizasyon dan tout militan yo, kontantman la, nou gon ministè nan men, paske poukisa? Paske yo di tèt yo, yo pral fè lajan. Lè misye anonse ke, enben l ap pran kontwòl administrasyon piblik la, sèt afè ke ou minis la, w ap vin boure moun anndan ministè yo, fòk sa sispann nan, nou trè dakò avèk sa.